Nou anba. Sa vle di depi m anlè a cheri m nan, se pran zozo nèt ale, m ka rele jan m vle, fè sa m vle. Kounye a m ap mache nan kay lan, men gon lide m ki di m al pran yon miwa pou m gade. Medam, pa mande nou koze. M pran miwa, m ap gade fèy nan gyèt mwen. Koko a fache. Koko a boude, koko a fennen. Sa k fè m ap di nou, lè nou rive nan yon laj, koko a p ap menm jan ankò. Koko a p ap raveni jan pou l ta raveni an. Leve de men m anlè. Fèy koko a fache, l move. M pa konprann vizaj li. Sa w konnen? W ap gade vizaj mwen? Vizaj mwen nòmal? Koko m kòmanse granmoun. Kounya la, epi, sa ki pi rèd lan timoun, koko a granmoun, yes, koko a kòmanse vin granmoun. Koko a vide li, epi ou wè kòmsi ou konn wè, lè yon granmoun kòmanse ap fennen, m gade an, ok, sa se fèy, ok, sa se koko an, ok, sa se koko an, sa se do koko an. Ok sa se tchè nannan koko a men lè wap gade bouch koko an bouch koko a move l mare. Kounya la timoun nou pa mande m koze men sa ki pral pi rèd lan timoun timoun tapote live lan timoun wè lè w pa konyen cheri m wè lè w pa konyen lè w pa konyen se gwo bagay wi timoun. Lè w ap antre nan granmoun se se sa k fè m di nou. Se sa k fè m di nou, lè nou nan kay a mari nou konyen medam paske nou pa konn lè n ap mouri. Timoun tapote live lan m pral ba nou istwa koko a. Koko fennen an pa anyen timoun. Koko fennen an sa pa anyen. Pi bèl istwa m pral ba nou lè w wè ke koko ap antre nan granmoun. Move bagay, move sansasyon. Anben cheri m, tann lè w rive nan laj mwen a 46 an m nan epi w ap wè figi fèy koko w. E sa fè m toujou di nou, pa mete vye kaka, vye likid nan bouda nou. Sa fè ti fèy masketi nou, ti fèy sesi nou, ti fèy sela ba nou, toujou tanpannen koko nou. Ok, 710 moun. Sa k pi rèd lan, lè w ap gade lè m te jèn, m te gen yon bèl, bèl do koko. Men do a toujou rete nòmal. Men, medam, se de fèy feyèt, feyèt? E feyèt yo rele de sa yo. De sa yo, mwen pa ka konprann yo, mwen wè yo kòmsi yo, ok, de fèy sa yo menm jan avèk boul zozo nèg yo, yo fennen, yo lage. Sa ki pi rèd lan, pral touye nou timoun. Koko fennen an pa anyen. Se pwèl yo ki pral tiyem timoun. Se pwèl yo ki pral tiyem timoun. Yo Se pwèl nan koko a ki pral tiyem timoun. Timoun, m di nou se mari m ki toujou ap raze m. Pito prèl yo te blanch cheri. Ke m wè m leve de men m anlè. Pito se te blanch prèl yo te blanch. Pito se blanch. Sispann lage koze, koze. Non! Fò m bay istwa. Nou menm k ap fè chich avèk mari nou, n ap fè kaka avèk mari nou, nou pa vle bay mari nou devantre nan gyèt nou, nou pa gen bèl koko vre. Tout se mannigèt n ap sere koko nou, nou pa vle bay mari nou konyen nou, nou pa gen bèl koko vre. Timoun. M leve de men m anlè. Si m te jwenn pèmanan m t ap met nan prèl yo. Leve de men m anlè. Si m te jwenn pèmanan m t ap mete nan prèl koko yo. Timoun, nou konn sa k bèl nan pwèl yo? Imajine w lè w jèn fi, moun sa anmède m. leve. Imajine w lè w bèl jèn fi, w ap gade bèl prèl nan koko w tou nwa. N ap gade cheve nan tèt mwen, tout moun ki konnen m, yo konnen ke m gen yon bèl dread nan tèt mwen. Sa se vrè cheve m, 17 an. M koupe yo, m bay pitit mwen fè dread tou. 17 an nan tèt mwen la. Moun ki konnen m, e pa fo kaka Amazon. Sa se cheve m. Depi sou tèt mwen nou gentan wè, m s on moun, lè m te jèn fi, m te gen bèl pwèl. Timoun, m ap gade pwèl yo. Bay pou m ta kriye ri m ri. Pwèl yo leve agoch adwat. Pwèl yo chòv. Do koko m. Do koko m vin rive nan yon pwèl chòv. Timoun, pa janm mande. Se bagay pou nou pa janm mande. Do koko ki chòv yo. Yo, timoun, m rive nan yon pwen, w ap gade do koko m, w ap gade de bò sa yo, pwèl yo leve la, epi anndan. Ok, do koko on pati leve la, epi lòt pati ou wè yo fè ti woulo, ti woulo, ti woulo. Epi anba djòl koko a, epi ou wè on grenn men longè li. Yo, wè lè w ap leve nan granmoun timoun. Lè w ap leve nan granmoun. Ok. Ri m ap raze m konprann sa. Imajine w mwen menm k ap gade koko m nan glas, m wont tèt mwen, e lè mari m ap raze m Bondye kòman l santi l, kòman jan fèy figi l ye Senyè? Hein? Yo, sa vle di, se pou m di nou medam,